ap rive sou ou baz, ou konnen. Yeah. Oh, ya misye gentan rive sou nou. Oh, nèg yo ateri deja. De ti mafya. Gade yo. Mesye, se sa k genyen. Ay, visi la son nòm. Wè, misye, ya ba. Se la, mwen di, la, mwen pete. Pou misye apèn ateri, men. Kote w te la? Se vale cho, vale cho. Kote w te la, men? Ey, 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 ey. Se depi maten m ap tann ou, men. Se depi maten m ap tann ou, m pa ka wè w, men. M bezwen trè enpòtan, men. Ap ban mwen ti kòb. Bon, m abitye ba w kòb wi, men jodi an, e kòb sa m p ap ka ba ou, paske kòb sa, depi y ap pale avè w, ba w kòb. E bagay enpòtan l gen pou l regle, men. Monchè, sèt fwa si jodi an, gen de bagay sekrè yo konn ye, men gen de bagay ki pa ka sekrè. Antretan kòb sa w wè la, e kòb mwen li ye wi. Men, men nèg yo tèlman di m yo grangou. Monchè, m ap voye al achte yon ti pen. Anpil lajan wi. Anpil lajan, men m ap oblije kontwole l ankò paske. M kontwole l, wi, wi. Egzakteman. De ti raketè sa. Lè moun ap voye m, y ap kontwole kòb non. Fò m kontwole l paske mwen m pa konn misye men m konn w ase byen zanmi m ou ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. M pa di w vòlè, ou ka gen vis sèlman. 7, 8. Antretan ou gen 13 dola nan men w baz. Ou gen 13 dola nan men w, w ap parèt devan nenpòt machann, w ap achte 13 dola pen pou nou. 13 pen? Wi, a kondisyon. Pen chèch. Wi, gen ki gwo, gen ki piti tou. Envite pou pa pran sa k piti yo, si w ta pran youn ki piti tou, bon. Envite pa plis kannen yo non, mesye. Egzakteman, envite sa, ok, men. Se pou la m ka pase ti zong, m pa plis kannen. Non, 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 m pa p Ah, misye jo vin jwe isi a, men e frè vo piti. Mesye, a kondisyon, a kondisyon, mesye, e prete m ap prete, e prete m ap prete nou kòb la. Ou te gentan di nou sa deja, monchè. Wi, men piga nou fin manje, epi youn pa vle remèt mwen l. Bon, depi n manje. Sof ke si n pa ta manje pou nou manje. A byen met 5 goud tande papa. Achte. M konnen aprè w gen al fè moun pou nou epi chèch n ap manje. Envite sa menm. Men, men, men. Ale. Ok? Ale. Pen, 13, men. An tout 13 dola, alò. Yo, poukisa w oblije konte? Li pa voye n voye w menm. Ale, ale, monchè, ale. Ale, ale. Ale, mesye, e pen, n ap peye, mesye. Ale, ale. Oh, n ap voye moun gratis. Li pa konn ba w kòb. Nou pa achte pou tout lajan non frè. Achte pou tout nèg yo grangou monchè, m di w sa. Ebyen ou e ou kòmande m. E pa mwen k kòmande w men nèg yo, e nèg yo voye w voye w. E nan bagay fidèl ou sa yo pap n ap mouri a wi. E mwen m di w konsa m ap achte yon bagay wa vin ranse. E voye w voye w men nou pa ka fè sa monchè. Sa w ap di m nan pa gade m non frè. M fè sa m vle wi papa. Bonswa medam. Kòman nou ye? Nou anfòm ak byen menm. Eskize wi. Alò, se yon moun nou vin tann la, men m ap mande nou si nou pa fè ti kanpe bò kote nou, si sa pa ban nou pwoblèm. Bon, a fòs plezi, hein, paske nou pa deranje, nou kapab, nou kapab. Ok, mèsi. Pa de pwoblèm, c'est à moi de vous remercier, hein. Ok. Dakò. Bon, gad sa misye, bon, gad piti sa menm, bon, gad sa l achte pen sa menm, sa k pase la menm? Ou konn si misye pa t resevwa kòb la menm. Èske piti a. Mesye, mesye! Ah bon, te lè l te tan. Ki sa nèg ap pale? Pow! Men pen an, mesye. Mesye, pen an byen cho! Mesye. Bay pen an non menm. Mwen, gade, wè, gade. Wè, lè w ap pale de pen, pa di mesye. Wè, lè w ap pale de pen, w ap pale de mesye a. E pa talè a n ap plen grangou ansanm. Ou pa t voye achte pen? Ou pa t voye achte pen? Oh, sa, oh, non, mesye, oh, sa, oh, fò n tann li separe, mesye. Non, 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 fò n tann li separe. Nou konn manje pen avè nou. Sa byen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li pa t voye achte pen. Li pa t voye achte pen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li pa t voye achte pen, li pa t voye. Li pa t voye, li pa t voye, pa gen pwoblèm. Apa toudenkou misye chanje davi. Li pa t voye. Oh, pa grangou? Li pa t voye. Pase m, pase m, pase m. Pase m, pase m pa m. Non, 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 non. Ey, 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 non, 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 non. Kè, e bagay sa mwen ya misye a wi. Mwen bal manje ti kal. Mwen pa fè moun, mwen pa bal manje. Ki gwosè, a ki gwosè w wè li? Ki gwosè w wè li ou pa vle? La men papa. Enben ok. Men, men, men. A, si pa vle. Nèg ki te voye achte. Nèg ki te voye achte pen pa la avè. A bay vag mesye, mesye. A, ou pa vle papa, a, tchouko. Ou pa manje pen. Medam, eskize wi. E, Medam, medam, pa manje pen chè sa. M pa konnen si sa p ap deranje nou. Donk, son ti pen m gen la. Se grangou a li vrèman. jwenn manje bagay sa yo. Kèl kantite la? Bèl manje lakay mwen. Mezanmi, gran nèg tankou w, pou ta manje pen sèch. Misye ap mouri nan pen la, mesye. Alò, si sa p ap deranje nou, nou ka manje avè m. Bon, kot nèg lan, bak do l. Ok. Mete m telefòn mwen, papa, frè m. M al fè yon apèl, papa. Ah, medam yo pran vre, medam, e te dèyè pen an, medam. M al fè yon apèl, papa. Ala pen gou, papa. Mezanmi. Yo genlè met bè ladan. M p ap ba w manti, men si pen ta gen medam sa yo la, nou ta wi achte pen. Mwen m pa konprann anyen. Gade nèg la k ap plenyen l grangou, nèg la ap di tout li ap vale ti pi. N ap plenyen la ansanm. N ap trip sou misye, patnè m nan k t ap vini. Wi. E misye chanje toudenkou. Oh, men kounya nèg la di w si l konn nan manje pen avè nou, li pa t bezwen pen, enben monchè, li vrèman bon. Bon, sa n ap fè kounya? Chak moun konnen l ap vini, sa n ap fè, n ap fè l ap vini. Mennen l. Mesye, nou pa voye m achte ji kounya? Non, nou pa gen ji n ap voye achte paske kòb la. N ap fè nou sèl malonèt si m te voye m achte. Bon, lesansyèl. Hey, ban m rele, ban m rele Sonlove. Gad kot medam yo vin kraze pwogram mwen la. Jan m grangou la, ban m rele Sonlove pou m fè l kite pa m nan mwen. Wi, men mwen m poko janm sezi konsa non. Wi, zanmi pa m. E Sonlove, gade, gade. Kite pen pa m nan mwen, frè m. Ou konnen m grangou. E medam yo fè m pa manje. M pa konprann sa w ap di m nan, monchè. Kite pen pa w la pou ou, se medam yo ki fè w pa manje. Oh oh! Kòman se medam yo ki fè w pa manje a? Bon. Degaje w kite pa m nan mwen. Kon medam yo manje ou menm ou pa t ka manje? Se pa yo tout papa m pa jwenn. M p ap bay nan kòb la non frè m. Enben si w wè sa baz w ap remèt kòb la, paske kòb la m te gentan di w sa kit ou manje ou pa manje w ap remèt mwen. Wi l ap peye kòb la. Sa se klè. Mesye m tou avèti nou sa kit misye manje li pa manje l ap remèt mwen kòb la. Ou konnen m byen grangou e medam yo fè m pa manje. Medam yo manje yo menm. Degaje w kite pa m nan mwen. Pa manje tout frè m. Tande frè m. Ok. Ebyen ok papa, pa gen pwoblèm. Monchè nou gen amitye a ta gate w ap remèt mwen kòb la. Dakò zanmi m. M ap rele misye, m ap di misye medam yo ale, pou misye ka vini, paske se medam yo li te wè li te kraze rak, ou pa konprann? Sa w panse? Oh wi, se sa l ye papa. Ebyen ok. Mwen te kwè talè m te jwenn li sou telefòn, telefòn ap sone san repons. Mwen wè l fèmen wi. M pa kwè misye ta fache pou l ta fèmen telefòn. Ah ok, l ap sone, l ap sone. Se, ay mwen fè zewo la mesye. Oh, men telefòn mwen ap sone. Ah, misye rele m, li kite, li kite pa m mwen. Mèt Sonlove. Wi patnè m. Pa di m se kòlè w fè w al lakay ou non. Ah, ok, ok. An mèt vini, medam yo ale? Medam yo ale, ou ka vini kounya. Ou kite pen pa m mwen? Èske m kite pen pou ou? Bon, lè w vini w a wè de tout fason, e kòm se medam yo ou te wè, medam yo ale ou mèt parèt. Anben ok, m ap vini. Anben ok. Ebyen ok zanmi m, pa gen pwoblèm. Ou mèt vini kounya. Ok zanmi m. Okontrè, li pi bon pou nou, nou jwenn plis. Ale, oh, jan m te grangou la menm, jan m te grangou la baz. De fwa m jwenn. Lè m piti apre, li pa aprè li. Non, pa jwenn, se nan defo, pa jwenn. Nou gen pou n ale, paske moun nou t ap tann nan, li pa vini, nou gen pou n ale, ok? Ebyen ok medam, pa de pwoblèm, m te trè kontan wè nou. Mèsi paske nou manje avè m, sa fè m plezi, hein. Mèsi, medam. Ebyen ok medam. Mèsi paske w fè nou jwenn pen an plis. Bye bye. Oh, bye man. Kòman si m kite pen pou ou a? Angela. Angela. Ou te kouri poutèt kò ou pa t manje pen. An kote kote. Nou kite pa mwen. Non, non, non. Ayo, pa gen anyen monchè, men, men, men. Mwen menm e dan m ap griyen sou ou mwen menm. M pa ba w manti baz. De kisa w vini? De pen. De pen? De pa. De pa. De pa. De pen. De kisa w vini la vre? Non, pa fè sa, pa fè sa. Pa koute, pa koute vòlè. Monchè. Aprè mwen jodi. Monchè, m wont. Poukisa? M wont, se paske bagay sa yo te konn fèt nan tan lontan. Kiyès ou te renmen ladan yo la? Bon, medam yo te la, medam yo pa manje. Medam yo pa menm sou wè sa medam yo manje. Medam yo manje? Wi. Wè si w te la, sa m jwenn nan m pa t ap jwenn li. Monchè, ou fè yon bon bagay. Kontinye konsa tande frè. An pasan mesye, pa vin di w pa vle. Kontinye konsa. M al sèvi medam yo, medam yo di yo te trè grangou. Yo manje, yo kontan, yo di mèsi. Ban mwen vant ou. Ale, a fòk mwen te konnen a non. Fòk mwen te konnen a non. Mwen wè misye, yon lòt sòs mwen mwen misye. Yo, byen pase. M pa konnen si se yon erè w fè, men m panse. Se yon bon bagay. Sa fè ale bon. Sa fè ale bon, hein. Mezanmi. Kontinye konsa freo. Sa fè ale bon, men. Bon, misye zanmi w, misye zanmi w. Sa va kèk jou. Poze, poze, poze. Chen grangou pa jwe. Chen grangou pa jwe, men. Mesye.